Hi guys! Nan videyo jodi an, nou vin pataje yon nouvo tretman ansanm avèk ou k ap kapab ede w kont nouvo viris ke nou wè k ap fè ravaj kounya. Kote ke depi w touse nan lè, li fasil, fasil pou moun atrape l, ke tous nou wè nou konn abitye genyen an. Ebyen tretman sa li trè bon, li trè pwisan, l ap kapab ede w pou kapab konbat viris sa. Premye bagay ke nou bezwen se zonyon, ou ka itilize nenpòt kalite zonyon ke w genyen. W ap pran zonyon an ou netwaye l, ou lave l aprè sa ou graje l. Si toutfwa ou pa ka graje l, ou pa vle graje l, ou kapab blende l. Epi lòt bagay ke nou bezwen, jan ke n ap gade la, se sa ke nou rele jenjanm lan. W ap lave l byen lave, asire ke ou netwaye l. Epi lè ke w fin netwaye l, ou p ap retire po yo, w ap blende l oubyen ou graje l jan ke ou wè m fè l la. Aprè sa, sa ke nou bezwen se lay. Lay lan n ap pran l, nou kale l, epi nou pral graje l tou. Men si toutfwa ou pa ka graje l, ou kapab blende l, ou melanje l ansanm avèk 2 lòt engredyan yo. Mwen menm, mwen graje l paske se sa ke mwen anvi fè. Ok? So, aprè ke nou fin graje lay nou, kounya la nou pral pase nan lòt engredyan yo. Kounya la nou genyen lay nou nan bonm nan avèk tout lòt engredyan ki se jenjanm avèk zonyon an, yo graje nan bonm nan, kounye la nou mete l sou dife nou, nou pral ajoute dlo. N ap asire ke nou mete demi po dlo, ok. Nou wè po plastik yo, n ap mete demi po dlo ladan l. Aprè sa, n ap itilize ten, n ap mete ten nan tretman sa, kote ke nou pral prepare lòt bagay ke nou bezwen pou nou kapab konplete tretman sa. Kounye a la, lòt bagay ke nou bezwen se sitwon. Sa ke n ap fè avèk sitwon an, n ap pran l, nou asire ke nou pire l, retire tout dlo ki nan sitwon an, paske li vrèman bon, li trè enpòtan pou tretman sa, jan ke n ap fè l la. N ap pran l, nou pire l, retire tout dlo nan sitwon an, jan ke nou gade, epi mas sitwon an, n ap pran l, nou mete nan engredyan sa yo, nan bonm nan ke nou genyen an. Ok, so kounye la nou wè y ap bouyi. Aprè ke l fin bouyi pou 5 minit, n ap kite l repoze. N ap kite l repoze pou l apeprè on ti jan frèt. Epi aprè sa, nou pral wè lòt bagay pou nou kapab mete ladan l. Tretman an fin bouyi, kounye la sa ke nou pral fè, nou pral koule l nan paswa pou nou kapab separe pay yo ki ladan l lan, pou nou kapab pran vrèman bwason an. N ap asire ke nou koule l nan yon veso ki gran, si pa egzanp nou gen yon gran kantite moun lakay ou. Asire ke w fè tretman sa pou bay tout moun ki lakay ou. So pou nou konsome tretman sa, n ap itilize siwo kann. Siwo kann nan ou ka pran 3 a 4 kiyè ou mete nan bwason an epi ou brase l, byen brase pou ke siwo kann nan arive fonn ladan l. Tretman sa, li se yon trètman ki trè pwisan, li se yon trètman ki trè bon pou kapab ede w remonte sistèm iminitè w. Si pa egzanp ou se yon moun ki gen estoma w fèb, ou vrèman gen estoma w ki frèt, ebyen tretman sa l ap kapab ede w kont viris ki genyen nan lari an pou kapab rann ou rete viv an bòn sante. Men pa bliye, lè w fè tretman sa, pataje li ansanm avèk ni fanmi, ni zanmi, tout moun ki rete ozalantou w. Rezon, se paske ou pa bezwen trete tèt ou sèlman, men se pou w ede lòt moun ki nan bezwen pou kapab trete tèt yo tou. Paske si ou pa ede yo trete tèt yo tou, ebyen ou menm ou ka vin atake pa viris lan. So sa ke n ap fè, n ap asire ke ji sitwon ke nou te pran nan sitwon ke nou t ap pire an, si se timoun, ou ka mete yon kiyè ji sitwon nan tretman sa ou bay timoun nan bwè. Si pa egzanp se granmoun, ou ka pran 2 a 3 kiyè ji sitwon an, ou mete nan tretman sa, ou bwè l. Ou ka bwè l 3 fwa pa jou. Ou bwè l maten, ou bwè l aprè midi epi ou bwè l aswè. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!